Bonjou, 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 Bondye beni nou, kòman nou ye? E nou kwè avèk gras Senyè a nou trè byen. E kòm abityèl, jan nou gen abitye fè l deja, nou toujou bay pou nou fè yon ti videyo kite pou ou a la glwa de Dye. Men maten an, nou pral pataje Sòm 3 ansanm avèk ou a la glwa de Dye. Nou pral li pou ou epi aprè n ap priye ansanm. Senyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye p ap delivre l. Men ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la. Ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Mwen rele Senyè a ak tout fòs mwen. Li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen. Mwen leve an byen, paske Senyè a ap soutni mwen. Mwen pa pè tout kantite moun sa yo ki sène m toupatou. Leve non, Senyè, sove m non. Bondye mwen, ou bay tout lènmi m yo yon souflèt. Ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl Senyè. Beni tout pèp ou a, a la glwa de Dye. Vèsè 7, Leve non, Senyè, sove m non. Bondye mwen, ou bay tout lènmi m yo yon souflèt, ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl, Senyè, ki ka sove nou. Beni tout pèp ou a, a la glwa de Dye. Ebyen, maten an, sè byeneme, mwen vin di w maten an, se sèl Bondye ki kapab delivre nou. Se sèl Bondye ki kapab delivre nou anba tout pèsekisyon. Men maten an, ebyen, pou Bondye li menm kapab souflete mechan pou nou, pou l kapab limite èlmi an pou nou, ebyen, men nou dwe rete nan silans. Nou dwe rete nan silans nou. E nou dwe tou konpòte tèt nou antanke kretyen. Pou ranpòte laviktwa, ebyen, gen yon fason ke mwen avè w nou dwe ye, gen yon jan ke nou dwe ye pou ranpòte laviktwa. Ebyen, ou konnen gen de bagay ou pa ka fè e ou konnen, men ou pa ka tranpe nan tout sòs. Èske w konprann? Ebyen, piske mwen vle gen yon batay, mwen vle ranpòte yon batay, ebyen, mwen dwe toujou rete dan lapriyè, mwen dwe toujou rete dan lakonsekrasyon, mwen dwe toujou rete nan silans mwen, epi pou Dye li menm kapab pale pou mwen. Men mwen vin di w maten an, an nou rete nan silans nou. An nou rete nan silans nou. An nou rete nan limit kretyèn nou. An nou rete nan limit kretyèn nou. Ou pa ka ranpòte laviktwa konsa. Si vi w pa dwat, e si vi w, kòm m te kapab di sa, si vi w an gagòt, ou p ap kapab ranpòte laviktwa. Men pou w ranpòte laviktwa, ebyen, gen yon, kòm m te kapab di sa, gen yon limit fòk ou bay vi w. Gen yon koripsyon pou fè nan lavi w, nan konpòteman kèlkeswa jan ke ou va ye. Ebyen, gen yon travay pou fè nan ou menm avan dabò, epi avan ou ranpòte laviktwa. Paske pa bliye, Bondye pa konn mete gras li sou kras. Èske w konprann? Ebyen, si vi m pa dwat devan Bondye, ebyen, mwen pral fè efò. Mwen pral fè efò, ebyen, pou m konpòte tèt mwen yon jan, epi pou Senyè a li menm, pou l kapab aji pou mwen. Èske nou konprann? Ebyen, si vi m nan, si m ap mennen yon vi de salte, m ap mennen yon vi de malpwoprete, m ap mennen yon vi ki pa bon, èske w konprann? Mwen pa ka ranpòte laviktwa. Èske w konprann? Mwen pa ka ranpòte laviktwa. Laviktwa se pou moun k ap lapriyè. Laviktwa se pou moun ki dakò vire do bay peche. Se moun ki dakò kouri pou peche. Se moun ki dakò kouri pou adiltè, pou fònikasyon. E se moun sa yo k ap ranpòte laviktwa. Se moun ki toujou sou jenou yo k ap lapriyè. Se moun ki dakò viv dan la sentete. E se moun sa yo, yo va gen pou yo ranpòte laviktwa. E se moun sa yo, Senyè a li menm, li pral kase dan mechan yo pou yo. Paske yo dakò pou yo viv jan ke Senyè a li menm li mande l la. yo dakò vi ke yo te konn ap mennen an, ebyen, yo vire do bay peche, yo vire do bay fònikasyon, yo vire do bay vòlè, yo vire do bay tout salte ke yo te konn ap fè nan mond lan, ebyen, yo swiv Mèt la. Epi Senyè a li menm, li pral kase dan mechan yo, li pral limite èlmi an. Epi se konsa w ap ranpòte laviktwa. Men mwen vin di w sè m byeneme, pou w ranpòte laviktwa, ebyen mwen avè w, an nou korije lavi nou. An nou gade pou n wè kisa ki nan lavi nou ki kapab koz nou pa ranpòte laviktwa, kisa ki koz nou pa janm ranpòte malgre nou priye se vre, malgre nou jene, malgre nou gade nou pèsevere se vre, men nou pa janm ranpòte laviktwa. Ebyen an nou gade pou nou wè, an nou tcheke lavi nou pou nou wè kisa ki koz, ki defo k nan nou, kisa ki nan nou ki pa bon. Epi se konsa nou k wè e va gen yon travay ki va fèt, epi se konsa Senyè a li menm li va fè nou ranpòte laviktwa. E nou swete ke Senyè a li menm beni w, ke Sentespri a louvri lespri nou, ke Sentespri a fè nou konprann pawòl li de jou an jou. E n ap mande Senyè a li menm, e li va fè nou raple nou de pase nou. E li va fè nou raple nou ke vi nou t ap mennen an, ebyen vi kounye a ke n ap mennen an, ebyen pou nou kapab mache dwat devan Bondye. E nou swete w pase yon bòn jounen, ke Senyè a beni w, ke l fè wout ansanm avèk ou, ke Senyè a louvri zye espirityèl ou, ke l fè w kado lespri de disèneman, ke Senyè a fè w konfòme w antanke yon sèvitè de Dye, antanke yon sèvant de Dye, e se konsa e nou kwè nou va ranpòte laviktwa. Ebyen, nou pral lapriyè ansanm epi pou nou ale. Dye fò e gran, Lalfa e Lomega e kòmansman e lafen. Seyè, mwen di w mèsi, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen glorifye non w. E mwen di w mèsi, Senyè, pou tou sa ke w fè nan lavi nou e sa w ap kontinye fè. E nan minit sa, Pè de gras, n ap mande w, Pè Sen, ou va debarase nou lachè e le san. E ou va lave nou, netwaye nou, Senyè. E n ap mande w, Senyè, ke plis ou menm nan lavi nou, mwens mwen menm nan lavi m, Senyè. E n ap mande w kounye a, Pè de glwa, ou va pase branch izòp ou a nan lavi m, Senyè. E chak zanmi nou k ap gen pou tande videyo sa, ke w va pase branch izòp la nan lavi yo, Seyè. Ke w va debarase yo, Senyè, a tout sa ki nan mond lan. Ou va debarase yo, Senyè, a tout espri ki pa de nati a glorifye non Bondye. Ke w va libere yo, Seyè. Ou va libere yo, Pè de glwa. Fè yo gras. Fè yo gras, Senyè. E konsa ke yo va ranpòte laviktwa. N ap mande w, Pè Sen, ke w va louvri zye espirityèl yo. Fè yo kado lespri de disèneman. Tanpri, Senyè. N ap mande w fè yo gras, Papa. E n ap mande w, Senyè, ke w va fè yo kado tout zam, tout zam, Senyè, tout zam ki soti lakay ou, ke w va fè yo kado tout zam, Senyè. Ou va fè yo kado epe de doube tranch lan, Senyè. E se konsa nou kwè nou va ranpòte laviktwa. Tanpri, Pè Sen, fè nou gras. Fè nou gras, Senyè. Pa gade sou peche nou yo, men n ap mande w, Senyè. E nou vle pou nou ranpòte laviktwa. Tanpri, Senyè, ede nou pou nou ranpòte laviktwa. Ede nou, Senyè. Ebyen, Senyè, pou nou ranpòte laviktwa. Ebyen, nou konnen gen yon jan ke nou pa dwe ye. Men n ap mande w, Senyè, gade pou w wè sa ki nan lavi nou. Gade pou w wè, Senyè, kisa ki nan nou ki pa fè w byen. E n ap mande w maten an ke w va disparèt yo nan lespri nou, ke w va disparèt yo, va brile yo nan lavi nou, Senyè. Ke w va rann lavi nou lib, rann lespri nou lib, Pè Sen. Tanpri, Jezi. E n ap mande w, Senyè, sa ki malad sou kabann lopital yo, ke w va touche yo. Sa ki nan prizon yo, Pè Sen, ke w va touche yo. E sa ki nan lari yo, Senyè, sa ki pa gen pèsòn yo, ou va touche yo, ke w va anbrase yo, paske w se Bondye. Tanpri, Pè Sen, fè nou gras, Papa. Fè nou gras, Senyè. E n ap mande w, Pè Sen, atake èlmi an pou nou, atake mechan yo, atake, Senyè, tout dyab rasyal, tout dyab povrete, dyab espri lamizè, espri povrete, espri ranyon, tout vye demon ki kanpe, Senyè, pou n pa fè siksè, pou n pa pwogrese. N ap mande w, Senyè, maten an, atake yo pou nou, Senyè, atake yo, atake yo pou nou, Pè de glwa. Tanpri, Senyè, n ap mande w va rann nou an dife, rann pitit nou an dife, rann mari nou an dife, rann mezon lakay nou an dife, e chak zanmi nou, Pè de glwa, ki gen pou tande videyo sa, se pou rann nou envizib, pou rann nou envizib, rann nou an dife, yo va touche yo, Pè Sen, dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Seyè, nou pa priye antanke moun ki bon, men nou priye nan non Pitit ou Jezi Kris, e k ap viv ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Béni soit l'Éternel mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke Bondye beni nou e nou swete w pase yon bòn jounen dans le Seigneur e n ap gen pou nou wè pou yon lòt videyo, n ap gen pou nou wè pou yon lòt videyo ankò. Bondye beni w e Maranatha.